Sòm 37. Se yon sòm David. Pa fè kòlè lè ou wè mechan yo. Pa anvye sò moun k ap fè mal yo. Talè konsa, y ap rache yo tankou raje. Yo gen pou yo fennen tankou zèb gazon. Mete konfyans ou nan Seyè a. Fè sa ki byen, pran peyi a, fè kay ou. Viv ak kè poze. Si se nan Seyè a ou pran tout plezi ou, l ap ba ou tout sa w ta renmen. Renmèt kòz ou nan men Seyè a. Mete konfyans ou nan li. L a ede w. L a fè jistis ou parèt aklè tankou yon limyè. L a fè rezon ou parèt aklè tankou gwo solèy midi. Rete dousman devan Seyè a, pran san w. Tann li fè l sa l gen pou l fè a. Pa fè kòlè lè ou wè moun gen zafè yo ap mache byen. Lè w wè moun reyalize tout move lide yo gen nan tèt yo, pa fache, pa fè move san. Ou pa bezwen enève, sa kapab fè ou fè sa ki mal. Moun ki mete konfyans yo nan Seyè a va pran peyi a pou yo, men y ap disparèt mechan yo. Talè konsa, p ap gen mechan ankò. W a chache yo, ou p ap jwenn yo. Men moun ki soumèt devan Bondye, yo pral resevwa peyi a pou byen yo. Y ap viv ak kè poze nètale. Mechan yo ap fè konplo sou moun k ap mache dwat yo. Y ap gade yo konsa, yo anvi devore yo. Seyè a ap ri mechan an, paske li konnen mechan an pa la pou lontan. Mechan yo rale koulin yo, y ap pare banza yo pou yo touye pòv yo ak malere yo, pou yo ansasinen moun k ap mache dwat yo. Men, se yo menm koulin yo pral rache, banza yo menm ap kase nan men yo. Pito ou pa gen anpil byen, men ou mache dwat, pase ou gen anpil richès nan fè sa ki mal. Paske Bondye ap kraze kouraj mechan yo, men l ap soutni moun ki mache dwat yo. Seyè a konnen jan moun ki fè volonte l yo ap viv, eritaj yo la pou toutan. Yo p ap wont lè bagay la gate. Y ap jwenn tou sa yo bezwen lè grangou tonbe sou peyi a. Men mechan yo ap peri. Moun ki pa vle wè Seyè a ap fennen tankou flè savann. Y ap disparèt tankou lafimen. Mechan an prete, li pa nan remèt. Men moun ki mache dwat yo gen kè sansib, yo fè kado. Moun Seyè a beni va pran peyi a pou yo. Men moun ki anba madichon Bondye gen pou disparèt sou tè a. Seyè a pran men lèzòm, li mete yo nan bon chemen. Li kontan wè yo mache dwat. Si yo tonbe, yo p ap rete atè a, paske Seyè a ba yo men. Depi mwen timoun, jouk mwen vin granmoun, mwen pa janm wè Bondye lage yon moun ki mache dwat, ni mwen pa janm wè pitit pitit li yo ap mande charite. Okontrè, moun ki mache dwat la toujou gen kè sansib pou l bay, pou li prete moun tou. Tout pitit pitit li yo tounen yon benediksyon pou lòt moun. Pa fè mal, fè sa ki byen. W a toujou gen yon kote nan peyi a pou w rete. Paske, Seyè a renmen moun ki mache dwat. Li pa lage moun ki kenbe fèm nan sèvis li. L ap toujou pwoteje yo. Men ras mechan yo gen pou disparèt. Moun ki mache dwat gen pou pran peyi a pou yo. Y ap rete nan peyi a toutan toutan. Moun ki mache dwat devan Bondye bay bon konsèy. Se bon pawòl ase ki sòti nan bouch li. Li kenbe lalwa Bondye a fèm nan kè li. Li p ap janm bite. Mechan an ap veye tout vire tounen moun k ap mache dwat. L ap chache jan pou l touye l. Men Seyè a p ap lage l nan men mechan an. Li p ap kite yo kondane l lè y ap jije l. Met konfyans ou nan Seyè a. Fè tout sa l mande w fè. L ap ba w fòs pou w ka pran peyi a pou ou. Ou gen pou w wè mechan yo disparèt sou latè. Mwen te wè yon mechan ki te fè tout moun pè li. Li te kanpe tankou yon gwo pye mapou. Apre sa, mwen tounen vin pase kote l te ye a, li pa t la. Mwen chache l, mwen pa janm wè l ankò. Gade moun k ap mache dwat la byen gade. Gade tout vire tounen l. Moun ki viv byen ak tout moun ap gen pitit ak pitit pitit. Men, moun k ap fè mal yo, y ap rete konsa, y ap disparèt. Tout pitit ak pitit pitit yo ap disparèt tou. Se Seyè a k ap sove moun ki mache dwat yo. L ap sèvi yo defans lè yo nan tray. L ap pote yo sekou, l ap delivre yo. L ap wete yo anba men mechan yo, paske se anba zèl li y al chache pwoteksyon.